lejislatif, nou panse ta dwe genyen ti koreksyon, ti ajou oubyen de nouvèl pwopozisyon. Se pou sa nou te fè ti pale sa sou de tematik: preyanbil, answit konsiderasyon jeneral. Se tout sa ki nan tèks la ki pa konsène dirèkteman desantralizasyon an, sou gouvènans peyi a an jeneral. Mèsi. Epi nan travay n ap fè yo tou, nou gen dwa gade konektè lojik ki genyen nan chak tematik pa rapò a atik ki genyen nan konstitisyon an. E lè sa, nou kapab relve konektè sa yo pou pèmèt ke rapò k ap pral fèt lan fèt pi byen. E, pa egzanp, nou t ap gade yon lòt tradiksyon kote gen yon atik ki di tout Ayisyen, kèlkeswa ou ann Ayiti ou aletranje, ou ka poze kandida, epi yo di ke y ap bezwen de depite pou reprezante dyaspora. Pa paske w aletranje, paske gen yon atik deja ki di tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ye, si w vle kandida, ou ka kandida. E poutan, yo di ke kounye a fò genyen de depite pou dyaspora. Dyaspora, m pa manke konprann, men konektè lojik sa yo, gade yo pou nou ka wè èske pa gen diplikasyon nan sa k ap di yo, èske pa gen kontradiksyon, pa gen konfli tou de atik nan tematik n ap travay sou yo. Epi atelye sa yo p ap dire tout jounen an, m panse ke nou gen anviwon 1 è, 1 è edmi pou ke nou travay sou atelye yo, e aprè sa pou rapò plenyè yo. Èske se Èske se Èske se A ki la avèk A Y P I? Sa opoze sa nan konstitisyon paske gen deba ki fèt sou li deja. Konprann pa? Sa enpòtan. Defwa yo di sa, yo pa ka plage Ayiti ankò san pa gen deba. Ou konprann? Poze pwoblèm nan pou yo. Fò A ladan tou, I pou nan konstitisyon yo mete la, men nan preyanbil la, ok? Paske m pa konn kote jan sa di a, si n ap pale de lang la, Ayiti a, ekriti. Èske yo di ke lang ki komen an se kreyòl? Ou konprann? Gen deba ki pati, èske se H A I T A P I oubyen I Y A? Tout atik yo rezime e ou pral gade sa ki bon, sa ki pa bon e rekòmandasyon ou ka fè. Li tou rezime nan fèy la. Voye sou WhatsApp toujou. A wi, prezidan. Voye sou WhatsApp toujou bay moun yo. Ah, trè byen. Wè, wè, trè byen. Mèsi. Trè byen. Prezidan, lage sou paj lò a, epi lè sa. Apre, sou paj lò a, lage sou paj lò a. Wi, wi, sou paj lò a. Wi. Kisa w konprann de refòm konstitisyonèl k ap fèt lan? Donk mwen menm, avan menm ke m reponn a kesyon sa, m ap pwofite okazyon sa pou m salye laprès, e pou m salye popilasyon ayisyen an jeneral. Mwen menm antanke militan angaje k ap defann popilasyon, kanpe bò kote pèp ayisyen an. Donk mwen menm sa m panse de refòm konstitisyonèl la, c'est ce qu'on appelle référendum, ok, ke mesye dam CPT sa yo ki la a panse pou yo ta kapab òganize anndan peyi a. Pou mwen menm, m manifeste mekontantman, m pa fin satisfè. Pouki m pa fin satisfè? Se paske mesye dam sa yo ki la yo pa lejitim, donk yo pa eli pa le pèp, se kòmkwa se yon dappiyanp yo fè sou yon pouvwa. Donk se yon estrateji ke yo pral itilize pou 5 an, 10 an, 15 an, 20 an, 25 an, pou se yo menm ki toujou la sou pouvwa. Donk mwen menm kòm militan angaje k ap batay, k ap goumen, ki kanpe bò kote popilasyon an, m di zafè referandòm sa mwen menm m pa ladan l, paske CPT a echwe. Li pa gen kapasite pou l dirije peyi an, li pa gen kapasite pou l tabli sekirite, pa ta di ke se referandòm ke l ta va òganize. Donk, pale de referandòm, imedyatman referandòm nan ta va òganize tousuit, nou sipoze ta va rantre nan eleksyon. Vwala pa gen sekirite anndan peyi an. Donk, nou wè ke se yon estrateji ke misye ap itilize. Y ap itilize yon aparans pou pwouve w klèman ke gen yon bagay serye yo vle fè anndan peyi a. Pandansetan, se zewo bay. Donk mwen menm m pa konn pou lòt moun. Donk pou mwen menm antanke militan m di m pa nan referandòm. Ok. Mesye dam sa yo ki la pa kalifye, yo pa gen kapasite. Alò, lè ou pale de echwe, èske tout sa yo te di yo t ap fè oubyen sa yo te gen pou yo te fè oubyen reyalize, yo pa reyalize yo? Donk, se yon akò ki met mesye dam sa yo la pou 2 zan. Sela vle di ke 7 fevriye 2026 ta sipoze gen yon eleksyon eli, eli par le peuple, ok, eli par le peuple. Donk, pou byen di klè, lè m pale de echwe, donk yo t ap batay. Mwen menm tou antanke militan angaje, m te nan batay la tou, ok, pou n te ranvèse Ariel Henry poukisa? Paske yo t ap viktim de sekirite. Yo te di Ariel Henry pa gen kapasite pou l met sekirite anndan peyi a. Batay sa kòmanse depi sou Jovenel Moïse, ansyen prezidan ki mouri, defen prezidan. Donk sonje sa k te pase klè Vilaj de Dye, sonje sa k te pase klè Vilaj de Dye. Yo te di depi sou Jovenel Moïse pa gen, ou konprann, depi sou Jovenel Moïse pa gen sekirite anndan peyi a. Travèse sou Ariel Henry. Tèt chaje sou CPT sa yo ki la, gade deriv Mikanò fè. Men kisa ou menm wap mande? Donk kisa mwen menm. Kisa w vle? Sa m vle, men kisa m vle. M vle pou popilasyon an kapab kale je yo, ok, kale je yo pou di non a referandòm sa. Ok ki ap pwone pou yo òganize anndan peyi a. Paske Jovenel Moïse, m pa ta renmen yo di ke m ap sipòte dèfen feu prezidan Jovenel Moïse. Donk tou senpleman, poukisa yo pa t kite prezidan Jovenel Moïse òganize referandòm nan? Yo pa t dakò. Kounye a la yo menm yo di w klè, yo deside pou yo òganize, pou yo fè referandòm. Pandansetan nou nan yon peyi mizè, grangou, ensekirite, lavi chè. Donk, Popilasyon an lage de bwa balanse, yo abandone kay yo jiskaprezan yo poko janm ka retounen lakay yo. Ou wè peyi sa jan l ye la a, nou ka vin pale de referandòm. Bon, mwen menm sa m ap mande, m ap mande popilasyon an pou l kapab louvri zye l, kale zye l, di non a referandòm. Alò ou wè popilasyon ap dòmi selon ou menm? Donk popilasyon an, men ki sa k vin rive? Popilasyon an ti pe strese. Sela vle di ke de lidè politik ke yo te plase konfyans yo nan yo, ok, anpil lidè politik ki te fè kwè popilasyon kwè nan yo. Ki lidè politik pa egzanp? Kèlkonk, lè m ap site, donk, si m ap pran egzanp, m ap pran egzanp kòm ansyen avoka pèp la. Asavwa Mèt André Michel, ki te konn ap goumen avèk, akonpanye de plizyè dotre lidè politik, fè pèp la kwè nan yo nòmalman ke se yo menm ki solisyon an, ok, se yo menm ki solisyon an, yo trayi popilasyon an, popilasyon an vin pa konn kiyès, ki moun ankò yo ta fè konfyans kounye a la, sa vle di ke menm si ou ta va lanse yon mouvman, lanse yon mobilizasyon, popilasyon an vin an dout, ou kwè nèg sa se pa yon abolotcho, se pa yon nèg k ap chèche manje, se pa yon nèg k ap chèche, ou konprann sa m vle di w la, yon pen kotidyen, se pa yon nèg ki poko jwenn nan gato a, ou konprann sa m vle di w la, k bezwen jwenn pati pa l nan gato a. Donk, mwen menm, m pa nan referandòm, m ap di popilasyon an reveye yo, zafè referandòm sa, nou pa ladan l, mèsi.